Medam, medam, m achte l. M konnen ke nou wè sa toupatou. So, m achte li pou m wè si li travay. So, mwen fèk resevwa li. Mwen poko sèvi avèk li. Men li. Ok. Li vini avèk yon charger. Ok. Li gen yon liv pou ka li kijan pou itilize li. Oh, ala bèl, hein? Vwala. Oh, ala sexy, trè sexy. I love it. Men li. Ok, so m pral netwaye l. Ala bèl. Oh, l piti. Oh, it's so cute. Oh my God. Oh, so it, okay. Oh, it's charged. Ooh. I love it. It's so cute. It's just cute. So, m pral lave li anvan m mete l nan figi mwen. M ap fè nou konnen si l travay, ok? Stay tuned. Oh my God. Ok, medam, e si nou pare pou verite? Hein? So, mwen fè 10 minit, ok, avèk ti machin nan. So, m achte sa avèk kòb mwen, alright? Pa gen moun ti ban m lajan m fè review, m achte l avèk kòb mwen. And I use it today for the first time. Ok, mwen fè 10 minutes on the right side. M poko fè sa. This side is not done. Alright, so you tell me now. Do you see a difference? Do you see a difference? This is the right side. This side is done. Sa poko fèt. Not done. Gade cheek mwen. Do you see a difference in my face? You tell me under the video. Di m anba video a si w wè yon diferans. Then, I'll give you my final opinion.